Frè m, sè m yo, ke pè e gras de Dye kapab ansanm avèk nou. Mwen panse jodi a se yon gran jou pou ke nou kapab pale enpe de lagrikilti. Menm lè nou pa p tèlman rete sou li, men nou pral plis fokis sou plant yo. Men avan menm n ale pli lwen, n ap pran Bib la ansanm avèk ou pou n li nan Jenèz chapit premye, nan kòmansman, pou n kòmanse nan chapit premye a, pou n li chapit premye, vèsè 9, vèsè 10, vèsè 11 e vèsè 12. Apre, m pral ankò li ansanm avèk ou nan Jenèz chapit 4 vèsè 2 a. Dieu dit que les eaux qui sont au-dessous du ciel se rassemblent en un seul lieu, et que le sec paraisse, et cela fut ainsi. Dieu appela le sec terre, et il appela la masse des eaux mer. Dieu vit que cela était bon. Puis Dieu dit : Que la terre produise verdure de l'herbe portant de la semence, des arbres fruitiers donnant du fruit selon leurs espèces et ayant en eux leur semence sur la terre. Et cela fut ainsi. La terre produisit de la verdure, de l'herbe portant de la semence, selon son espèce, et des arbres donnant du fruit, et ayant en eux les semences selon les espèces. Dieu vit que cela était bon. Vèsè 13 la, et il y eut un soir, et il y eut un matin, ce fut le troisième jour. N ap pran Jenèz chapit 4 vèsè 2. Elle enfanta encore frère Abel. Abel fut berger et Caïn fut laboureur. Mes bien-aimés, amis internautes, pou n di kisa? Jodi a se premye me, se fèt lagrikilti. Men, avan menm ke nou rantre nan plant yo, nou vle di ke fè yon ti pale sou lagrikilti. Lagrikilti se yon fèt ki enstitiye pa la Convention durant la Révolution française et prenant place dans le calendrier républicain. Elle avait lieu chaque année. Nou kapab di ke lagrikilti se tout sa agrikiltè yo fè, yo pratike pou yo kapab fè sa k rele yon antre, petèt li kapab ekonomik, e se konsa tou li kapab tou an pwodui. Donk, nou menm antanke Ayisyen, nou kapab remake, jounen jodi a, nou pa bay plant lakay nou yo tèlman gran valè pase sa. E se rezon sa tou ki ap pral fè nou konnen jounen jodi a yon pakèt maladi ke nou pa t janm atann, ke nou pa t janm panse, ke nou pa t janm konnen, ke ansyen yo lontan pa t janm konnen yo, jounen jodi a, depi timoun nan fèt ou gentan tande li fè ilsè estoma, li fè H. pylori, li fè tansyon, li fè kolestewòl. Souvan pwoblèm nan, se sa pral depan de kisa n ap konsome, kisa n ap voye nan bouch nou. E pou n site maladi sa yo sèlman, ke souvan sa nou konsome yo bay. San pou otan, nou gen peyi lakay nou, ki se Ayiti, yon tè ki rich, ke Bondye fè nou kado. Yon tè ki rich an azòt, avèk fosfò, avèk potasyòm. Bondye fè nou kado. Ou kapab regade imaj sa w ap gade yo. Se pa angrè chimi yo ba yo. Se pa yon angrè ki prepare a yon baz sinatirèl pou n di ke yo ba yo. Men w kapab remake gen nan yo la ki pa gen ankenn angrè. Yo senpleman mete yo nan tè a, epi yo jwenn sa yo bezwen nan tè a, yo devlope. Ou pa ka di m pou w ap konsome sèlman manje k fèt lakay ou san pwodui. Manje k fèt lakay ou, lè sa w ap al di m gon seri de maladi pou gen yo. Kote w pral jwenn yo, kote w pral pase? Jounen jodi a, ou kapab make tout timoun malad. Men, pa gen lòt bagay ki koz sa, se sa n ap konsome yo. Nou bliye enpòtans plant nou yo. Nou bliye enpòtans yo. Jounen jodi a, nou plis bay bagay aletranje valè. Ebyen, ki sa l debouche? Ebyen, jounen jodi a, li oblije debouche a kansè, a kolestewòl, a tansyon, a sik, anba kè. Se sa, san pou otan, plant lakay nou yo gen vitamin. E gen defwa youn nan mechanste nou fè ankò. Nou menm gen plant lakay nou, fwi lakay nou ki bon pou nou manje, nou pran l nou voye vann lòt peyi. Epi pandan lòt peyi a retransfòme li, li mete pwodui chimi ladan, li retounen l voye ban nou ankò. Men sa se mechanste ke n fè tèt nou. Lagrikilti jounen jodi a ap ankouraje nou pou ke nou kapab ba l enpòtans. Latè ap kriye lè l ap gade li menm ki la ki ka reponn a sa nou bezwen yo. Epi pandan n ap chèche bagay, n ap pran prazon nan lòt peyi vin mete anndan vant nou. Pèp ayisyen, nou chak ki pral tande e gade videyo sa, ann retounen nan kilti nou. Ann retounen nan kilti nou pou n plante manje, pou n sispann kite vant nou sou kont etranje, pou n sispann valorize bagay k ap sòti nan lòt peyi, men pou n di, sa se bagay lakay mwen, li gen anpil enpòtans. E youn nan bagay, si n ta va mete de moun kanpe, yon moun k ap konsome pwodui ki fèt sòti aletranje, avèk yon moun k ap konsome pwodui ke nou genyen la yo. ki fèt an Ayiti. W a sezi wè, moun sa k ap konsome pwodui ki fèt an Ayiti a ap viv plis tan. Paske sa l ap konsome yo pa gen ladan l de angrè chimik. Nou menm sèlman kisa n kapab fè? Nou kapab fè konpòs. Nou ka pran frimye yo avèk menm fèy bra yo menm. Nou pote bay plant lan. Lè plant lan gen yon bagay ke l bezwen nan tè a, l va jwenn. Nou ka pote l ba li. Men, nou vin avèk pote mechanste kontre pwòp tèt pa nou. Jounen jodi a n ap soufri. Tout la nan lopital. Se sa yo nou ap konsome yo ki lakoz sa. E yonn nan bagay, ou kapab wè ke plant nou yo, yo tèlman rich an vitamin, yo rich, men nou pa konnen enpòtans yo. Jounen jodi a, mwen menm, zanmi w, frè w, Pastè Saül, teknisyen an agrikilti, mwen mande yo pou ke yo kapab retounen ankò o travay. Mesye, madam, lagrikilti se pasyon m. Valorize yo, yo gen enpòtans. Twòp tè rete ap gaspiye pou n ap achte manje nan lòt peyi. Twòp tè rete ap gaspiye pou n al chache manje lòt kote. Papay nou yo jounen jodi a, yo ap kriye paske yo konn enpòtans yo, kisa yo ka fè nan kò nou. Kokoye nou yo konn enpòtans yo, men nou pa ba yo enpòtans yo. Yo ap kriye jounen jodi a. Ann retounen lakay pou n al plante bra, pou n plante tout sa tè a kapab bay nou. Tè a disponib. L ap tann ou pou al plante sa ke ou bezwen. Ann sispann valorize lòt peyi, men pou n retounen lakay. Paske sa n ap chèche a, li p ap sòti nan men etranje, men nou ka jwenn li lakay nou. Se te zanmi w, frè w, teknisyen agrikòl Saül Felismin Riché.